Èske lè ou pa pale se egare w egare oubyen ou konn sa w ap regle? Ebyen se sa nou vin debat ansanm avèk ou, paske m gen de bagay ki make m nan vi a ke m pap janm bliye. Se pou rezon sa m chwazi fè videyo sa, ou menm ki ta nan jan de sitiyasyon sa, si w fè tankou m, m pa di w fè tankou m, men ou kapab konprann dèfwa gen de nan sitiyasyon w rive, ou pa pale, tankou m te kapab di w sanble lè w fonksyone avèk yon moun, moun nan dwa fè w abi, ou konprann sa m vle di w, men lè w pa pale, ou pa reklame, sa pa vle di ke se egare w egare, men ou dwe konn kisa w ap defann. Avan nou antre nan devlopman videyo a, kite m remèsye chak moun ki abòne nan chanèl Jun Cha, ou menm ki toujou avèk mwen, k ap swiv mwen, k ap gade videyo m yo, k ap kite like, mwen remèsye w anpil. E ou menm ki rive kounye a nan chanèl la, k ap gade videyo yo, tou met ti dwèt pous la pou mwen, epi tou abòne, aktive ti klòch la pou kapab toujou jwenn videyo ke nou gen pou nou poste nan kanal sa. Mwen remèsye w anpil, se zanmi w Jun Charles, ke m toujou pot bon ti konsèy pou ou, toujou fè bon ti rechèch pou m pote pou ou, menm pou ede w nan kanal ou. Gen de bagay ke w bezwen dekouvri, sekrè w bezwen dekouvri. Sa vle di mwen menm m toujou fè ti videyo pou m pataje ansanm avèk nou e pote bon ti konsèy e jwe ti mizik mwen tou paske mwen menm m konn jwe ti mizik mwen bagay. Ebyen se sa ke nou menm nou fè nan chanèl la, n ap toujou la pou nou toujou fè kè w kontan, dakò? Bon, de bagay ki make m ke m pap janm bliye, sa vle di gen de bagay ki rive w, lè ke w pa reyaji, lè ke w pa reklame, e lè ke w pa pale, sa pa vle di se egare ou egare. Pi devan w ap konnen poukisa. Pou videyo a pa tèlman long, ann ale dirèk. Sa vle di, ou kapab wè dèfwa m fè kèk videyo m ap chante, m ap jwe gita. Kòm m te di nou, yon mwa nan yon kou mizik sa pa t ka fè yon moun konn jwe gita. Men sa k te pase. Lè m te Ayiti, mwen te antre nan yon kou mizik. Dèfwa lè m piti m wè moun ap jwe. Mwen menm m pran bwa bale kenbe nan men m konsa fè gita. Men di mizik nèt k ap pase, m fè tout a bouch mwen nèt. Sa vle di tout moun di, ah, w ap yon gwo mizisyen, yon bagay, gade mizik w ap bay, tout nèt mwen fè a bouch mwen, m te vin gon kouraj pou m t al aprann jwe mizik. Men pou m te antre nan yon kou mizik, pou m te arive konn jwe, li pa t fasil pou mwen nan moman. Pou ki rezon? Fò m ta gen kòb. Lè sa m t ap peye mwa kou a, mwa kou a, li te koute 100 dola. Ebyen, 100 dola ayisyen, se pa ameriken. 100 dola, pou wè kòman m ap fè, m ap sanble kòb pa 25 goud, pa 10 goud, pa 5 goud sanble, pou m kapab peye mayestwo a chak mwa, men sa k te fin arive pase, apre yon mwa m vin pa kapab ankò pou m te peye kou a, pa t gen moun ki te kapab pouse m pou m te arive kontinye kou mizik la. Men sèl sa m met nan tèt mwen, m se yon moun, mwen renmen obsève. Mwen renmen gade lè yon moun ap fè yon bagay, epi mwen menm lè ke m rive lakay mwen, m ale eseye fè l. Kèlkeswa kote kwazad la ye, kèlkeswa kote revèy la ap fèt legliz, w ap wè moun ki pou premye rive pou gentan pran plas bò kote mizisyen yo ye a, se mwen menm, pou m ka gade sa mizisyen yo ap fè. Ebyen, lè ke mwen menm, lè m wè mizisyen yo fè yon bagay, mwen lè m rive m chache yon bwat gita oubyen si m pa gen, m chache yon zanmi ki gen gita, m kenbe son nan tèt mwen, m ap fè l nan bouch mwen, m ap fè l nan bouch mwen, lè m rive m pran ti gita m pou m bay, pou m rale son. Konsa, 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 m kòmanse, lespri m ap vin ouvri nan mizik. On mwa mizik apre on mwa, m vin pa t gen kòb pou m te peye kou mizik la, e mayestwo a li menm, li pa frè mwen, li pa papa mwen, ou konprann sa m vle di w la, li pa fanmi m, sa vle di si w pa gen kòb, ou p ap ka kontinye aprann. Men kisa k te vin arive pase? Sa k vin arive pase, pou m te kapab rete nan kou a, mwen fè mayestwo a li menm li te ret nan yon lakou, lakou mayestwo a te rete a, li te gen yon lòt tè ki se tè pa l. Gwo lesèk m ale m fè yon jaden mayi pou mayestwo a. Mayestwo a gen tè a li atè, sa vle di li ta vle fè ti jaden mayi. Mwen menm gwo mwa lesèk lapli pa janm tonbe. Lè tiyo piblik li menm vini, lè yo bay tiyo, tiyo a dèfwa inèdtan, inèdtan edmi, ou konnen gwo lesèk lapli pa tonbe. pou sitèn yo menm kapab plen dlo. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di lè yo bay tiyo a se inèdtan, inèdtan edmi. Dèfwa lè yo bay tiyo a, panm pou m kouri kite lakay mwen, pou m gitan rive nan lye a, pou m gitan pran dlo pou m ap wouze bagay, pou m ap wouze ti mayi. Nou gwo lè sèk. Dèfwa, ou konnen lè ke w ap pran dlo vide sèl nan dèyè mayi a. Paske lè solèy la li menm li vini li cho. Sa vle di tout chalè tè sa yo menm yo vin konble, gen anpil nan mayi yo ka rive mouri, men gen anpil ki arive sove. Men m te fè tout, m te fè tout jan emèjènsi sa pou m te kapab rete nan kou a, men misye li menm li pa t rete rete ansanm avèk mwen, sa vle di m pa konnen sa k te enpòtan pou misye, se lajan ki te enpòtan pou misye. Bon, just. Bondye li menm li toujou banm entelijans te gen yon lòt zanmi ki te nan menm kou a ou konprann ki te toujou ap peye misye m toujou ale kay zanmi an chak zanmi an pran kèk bagay nan men chak li bay zanmi an devwa zanmi an li menm li toujou ap pase a mwen menm e mwen menm m vin rete la map fè pratik a zanmi an m vin rete map fè pratik a zanmi ebyen jounen jodi a M pa t fè okenn reklamasyon, davwa ke m fè, m t ap fè jaden mayi a, misye pa t janm ban m kou. M fè 3 mwa pou misye arive reyisi jaden mayi a, 3 mwa m fè a pou jaden mayi a, misye pa janm ban m yon devwa serye. Mwen menm m rete m ap fè emèjènsi, m sekle jaden mayi, wouze jaden mayi. Misye pa janm banm devwa men sa pa fèm anyen sa pa banm bagay men m toujou ap di Bondye mesye Bondye banm entelijans lèm wè moun ap fè yon bagay poum ka rive fèl ebyen se konsa Bondye l te wè m te gen devouman mwen te vin arive konnya ka graje gita lèm te Ayiti jwe legliz jwe revèy jwe kwazad tout bagay sa yo menm m isit Brezil m toujou m toujou jwe. Avèk lòt mizisyen brezilyen ansanm, pandan ke map jwe map pran nan men yo tou wi, ou konprann sa m vle di w la, mwen menm se konsa ma rive kake bon ti gita map graje, men sa pa vle di ke lè ke si m te reklame misye te kapab gitan di m ebyen, ebyen jaden mayi a se pa tout mayi a kap pran, monchè ou mèt kite jaden mayi a m pap moutre w ankò, paske m pat reklame m te rete avèk sajès mwen, avèk imilite mwen. Bondye li menm li te wè m te gen imilite, li te wè m te gen sajès. On moun ap fè yon bagay, mwen menm mwen gade, lè m ale lakay mwen, m pran ti bwa gita mwen, m fè sa moun nan t ap fè a. Dèfwa gen de maestro, lè yo wè m rete m ap gade yo, plim je m pa bat, yo wè m ap gade yo. Dèfwa gen de maestro ki di, ou konn jwe mizik? Vini, vini, ou konn jwe mizik? M di non m pa konn jwe, m ap gade. Yo di èske w nan kou? Kounye a m di non mwen pa nan kou, ebyen pran maestro sa yo pran kontak mwen bagay, ou konprann yo vin ap banm ti devwa sanm pa peye yon goud paske se yon bagay mwen te renmen anpil, men mizik li menm li tèlman gran pa devan moun kap jwe mizik se kòmsi mwen menm m pa konn anyen men Bondye fèm favè ti gita m ka nan menm m ka chante ou konprann sa vle di ou bagay sa yo mwen menm se yonn nan bagay ke m pap janm bliye. Sa vle di, lè w rete ak imilite w, ou rete avèk sajès ou, Bondye li menm li wè ke ou gen devouman, men se moun ki sou tèt ou a ki pa vle ba w pase, ki pa vle ankouraje ansanm avèk ou. Lè sa a, Bondye ap fè yon jan pou l voye moun sou chemen pou l ede w. Sa se premye bagay ke m pap janm bliye nan vi pa m. Si yon bwa gita nan men m, m rete m ap imajine, m ap di Bondye, yon mwa mizik te ka fè m jwe mizik. Lè m ap gade m wè se mèvèy Bondye nan lavi m, m ka fè kèk ti bagay, mwen konprann. Sa se premye rezon an. Kounye a, n ap pati pou dezyèm rezon an. Zanmi, ok zanmi, dezyèm bagay ki make m anpil ke m p ap janm bliye, sa li pase m pa bò isit Brezil. Paske lè m te Ayiti, M t ale nan filo, m pa ta rive pase. Kounye a, pandan m te machan, m al nan filo, m pa ta rive pase. Kounye a, m antre Gonayiv, m di, a, se jèn gason m ye, bon m antre nan lekòl pwofesyonèl pou m aprann kèk bagay. Pase lekòl Ayiti a, li menm, li yon ti jan fòkè, ou konprann sa m vle di w la. Vrèman, lè m antre Gonayiv, nan menm moman m antre Gonayiv la, m aprann elektrisite, plonbri. Ebyen m aprann elektrisite plonbri. Sa vle di, gen de bagay lè w ap gade, ou menm nan peyi w yo pa ba w valè pou de bagay, yo pa ba w valè nan peyi w. Men lè w rive lotbò dlo, kèlkeswa sa ke w te aprann nan peyi w, depi w rive lotbò dlo, ou vin ap travay sou li, tout moun respekte w. Ou konprann sa m vle di w? Tout moun respekte w, yo respekte w. Ebyen, mwen lè m te Ayiti, li te difisil pou m te jwenn travay, ou konprann, kèk ti travay ke m te konn jwe, bagay dèfwa avèk moun ki konnen deja, menm moun ki konnen deja yo, wi, kòman ou konnen? Se pa pou di se moun ki te fè gran, ki te fè kou, vi ke yo t ap travay nan, swa moun nan fè plonbri, li pa fè elektrik, sa vle di moun nan li menm li gentan gen yon nosyon, lè l jwenn travay la, li gen plis kontak pase w, lè l jwenn travay la, ou menm ki etidye, ki gentan konn. Ki gentan konn pwofesyon an. Ou konprann sa m vle di w la? Gen de bagay w ap fè, Sa vle di, gen de bagay w ap fè, ou ta wè djòb sa se ou ki ta pou jwenn li, vi ke ou se yon pwofesyonèl tout bon vre. Men lòt moun nan li menm sa l fè, li pran sèvis la, ou menm li pran w, l ap peye w yon ti monnen, ou travay. Ou konprann avèk li. Men sa pa t ban m pwoblèm, paske m konnen bagay yo se konsa yo te ye. Mwen menm, m te toujou rete ak imilite mwen. Dèfwa gen nèg ki konn pran mwen. Mwen gentan diplome bagay sa yo nan kou mwen. Ou konprann gen diplòm mwen. Men gen nèg ki pa t menm fè kou, se entelijans yo oubyen te konn ap travay avèk gran bòs, kounye a yo vin konn kèk ti bagay, epi avèk kontak yo vin jwenn moun ba yo travay. Dèfwa nèg yo mennen m al kraze mi pou pase ba tiyo. Ou menm ki se elektrisyen, e menm si w pa elektrisyen, w ap konn sa m ap di w la. Pou w pase ba tiyo, fò w kraze mi. Bon, lè w rive nan yon beton, menm nan yon bout beton, pou w ap kraze bout beton sa pou w pase yon tiyo, se pa jwèt afè. Zanpoud plen menm. Lè w gade, m ale avèk nèg la, nèg la li menm dèfwa, li pa peye m menm pou manje. Nèg la fin mete m nan travay la, lè nèg la vini, li ta dwe ban m manje midi, nèg la ap, l ap retounen inè, dezè, lè sa l ap di m si m gentan manje. Bon, m fin travay avè w, w ap mande m si m gentan manje. Ebyen, lè sa m pa t janm fè reklamasyon, m te toujou rete avèk imilite mwen paske m konn sa m bezwen. Bon, Bondye fè m vin arive vwayaje, m vin arive Brezil. Si n ap gade la nan yon kalte foto, m pral montre nou yon kalte travay. Foto sa yo pandan m ap travay, se enjenyè nan fim m ap travay la ki fè yo, ki santi l tèlman kontan li wè yon etranje ki se yon Ayisyen ki vini gade travay la fè. Misye fè foto yo, lè l fini l voye foto yo ban mwen. Li di, monchè felisitasyon. E premye etranje li wè ki vini avèk pwofesyon l nan peyi Brezil k ap travay, men sa li menm li toujou difisil, ou konprann? Mwen remèsye li bagay. Men, lè m te rive nan travay sa, nan fim sa m rive m ap travay Brezil la, depi m te rive m t al travay kisa? Mannèv, m t ap bat mòtye, leve sak siman, bagay sa yo, ou konprann sa m vle di w la? Lè w ap gade yon nèg rive nivo lekòl sa, se sa k fè yo di w lè w vin, lè moun nan deyò, lè l lakay li gen de bagay li p ap fè, men lè l rive deyò l fè l pou ki rezon? Paske moun nan li menm chak mwa li gen bil lap peye, bil dlo, bil kouran, bil entènèt, ou konprann, kay, ou konprann, katon kredi, tout bagay sa yo fòl peye, fòl manje, fòl abiye, ebyen fòk ou ranbrase tout sak vini. Se yonn nan rezon map diw, si ayisyen te konn bay travay valè, ou gen pou anpil nan nou, nou pa tap janm arive pati. Sa vle di gen de ayisyen gen de travay li pap fè nan peyi lèl rive lotbò, li arive fèl, ou konprann, pase pa lotbò dlo yo bay travay valè, yo valorize travay nan peyi blan, kèlkeswa travay sa li la, menm si se watè chen li ye ou wè lòt la ap ranmase, w ap wè yo valorize l, moun respekte w pou sa. Ebyen se yonn nan rezon lè m te rive, m te fè yon mwa, tout ayisyen yo te vini yo t ap travay, yo fè yon mwa, lè yo gade yo wè patwon peye yo, o ti kòb patwon peye yo a, depi yo fin peye kay, bagay, prèske yo pa menm genyen pou yo ta menm voye de gouden bay fanmi yo Ayiti, tandiske gen sa k kite madanm, pitit, mwen menm m te kite madanm, bagay, fanmi Ayiti pou m voye ti bagay, ou konprann. Men lòt Ayisyen yo mande pou yo ale. Ou konprann sa m vle di w la? Ebyen yo voye lòt Ayisyen yo ale. Men mwen m te mande pou m ale. Bon m di bon, imajine w m pa pale pòtigè. Kounye a m pral mande pou m ale. Kounye a lòt nèg yo gentan gen kontak moun lòt kote, mwen menm m pa gen moun. E si lè nèg yo rive, e yo menm yo konn pale espanyòl. Espanyòl la prè li menm li trè sanble a pòtigè, ou konprann? Nèg yo yon jan konprann pase m. M di ebyen mwen pa prale. Ban m pale avèk chèf elektrisyen ki nan fim nan pou m wè si ke m ka rete travay avèk misye. Vrèman, lè misye li menm l ap travay, li gen yon kalte lòt moun k ap travay avè l, m rete m ap gade, men yo toujou gen yon mòd y ap rele lè se etranje yo ye, yo rele w masisi, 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 bagay sa yo, pou yo fè blag. Paske se yon nasyon ki renmen fè blag anpil, ou konprann. Men, pandan ke mwen menm, pandan ke misye di èske m konn travay bagay nan pati kouran, m di wi mwen se elektrisyen. Kounye a misye di m pral wè si se elektrisyen w ye. Misye li menm li pran yon krè, ou konprann, li pran yon krè l ale nan yon mi, kounye a li mete 2 triwey. Sa vle di ou menm ki se elektrisyen ou gentan konn sa m ap di a, 2 triwey ki se 2 entèriptè va e vyen. Ou konprann sa m vle di la? Li di pou m fè ligasyon. Mwen menm, je fèmen plop plop, misye wè m fè, misye di ebyen ou mèt vin travay avè m. Lè sa m kòmanse ap met jou a misye. M kòmanse ap met jou avèk misye. Men, m t ap met jou avèk misye, pandan m ap travay avèk misye, misye vin ap sezi, li wè jan de travay, jan de rannman m ap ba li, ke lòt brezilyen ki te konn travay yo pa konn ba l rannman sa. Ou konprann? Men misye li menm, li toujou, dèfwa li toujou valorize m pou sèvis ke m fè wi, ou konprann sa m vle di w, men gen de sèvis li wè si l valorize m m ka vin moute tèt mwen, m ka vin moute tèt mwen pou m ka ale ou konprann, li jwenn yon bagay li t ap pwofite nan mwen menm. Gen lòt elektrisyen, lòt moun k ap travay nan fim nan ki di jounen pwofesyonèl, jounen pwofesyonèl elektrisyen pa bò isit Brezil se 200 reyas jounen. Ou konprann? Men gen kote se 150 reyas. Dèfwa lè yo mande m konbyen kòb miche peye m, m di a miche se 70, 80 reyas miche peye m wi. Ou konprann? Men misye li ban m pasaj, li ban m lajan pou m peye machin, e li ban m manje tou, ou konprann sa m vle di w? Men nan 70 reyas sa, konprann se li menm, se kòb pa m, kòb jou a, m pa gen kòb manje m ap retire ladann pou m manje nan travay la, ni kòb pasaj. Ou konprann sa m vle di w la? Ebyen, Misye li menm li wè travay mwen yo se travay pwofesyonèl tout bon vre, misye li menm si m te kapab di w li vin ap eksplwate m, men nèg yo toujou vin ap pale nan zòrèy mwen, monchè enjenyè tout moun ap felisite w pou travay ou, pou sa yo ap fè, dèfwa chèf ou pa la, chèf ou kite w travay, li gen konfyans nan ou, gade travay w ap fè bagay si n ap gade n ap wè jan de bagay sa yo, se mwen menm ki fè yo, se mesye yo nan travay yo ki tire foto, yo kontan wè gade gwòsè travay m ap fè otan ke yon. Ti ayisyen bagay yo panse lè yon etranje vin nan peyi yo se kòmsi etranje a vini li pa gen anyen li te ka fè nan peyi l mwen m te vini avèk pwofesyon m te vini anfòm ou konprann sa m vle di w la ebyen se yonn nan rezon kounye a tout nèg yo al di a monchè pale ansanm avèk chèf la mwen menm m pa janm pale m di Bondye ke volonte w swa fèt m la travay nan Brezil deja di si Bondye si misye wè l nesesè pou l ogmante salè mwen Bon men m pa pral fè pyès reklamasyon. Lòt nèg yo ap chofe, lòt nèg yo ap chofe, mwen m pa pale. Ou konprann? Men pou ki rezon m pa pale? Men m gon bagay m ap defann. Sa vle di gon kalte sistèm travay misye gen pou l al fè tankou sa ou wè m ap fè yo la. Ou konprann sa m vle di w la? Sa yo travay sa yo la w ap wè k ap pase a la nan imaj la. Sa vle di sistèm travay sa yo, m potko abitye avèk yo lè m te nan peyi m. Ou konprann? Se yonn nan rezon. Se yonn nan rezon m di a m p ap reklame. Si m reklame misye ka di konsa wi. Wi map fè reklamasyon ebyen lap voye m ale lap pran lòt moun bagay tandiske brezil pa gen travay tout moun ap chache travay ou konprann ou menm ki etranje ou jwenn yon ti kote wap met jou kenbe la ou konprann men lèm gade misye ap fè yon kalte gwo travay mwen menm mèt la m santi m fyè dèfwa m bliye lajan ti monnen misye ap peye m nan m santi m fyè kalte gwo travay map fè kounye a m di yo lè ke m fè travay sa m di ok Bondye mwen kwè nan mwen menm. Kounye a m ka travay nan kwakèl edifis. Edifis la te mèt te 1000 etaj. Si yo rele m yo ban m travay sa, m ap kapab fè l. Paske m gentan konn modòd yo, m gentan etidye plan, plan, plan elektrisite a, m gentan etidye li, m gentan kòman pou m fè yon kalte jan de enstalasyon. M santi m anfòm lè m fè sèvis yo. M santi m gwo, gen de sèvis misye kite m fè, m santi m gwo, ou konprann pou ki se sa m t ap defann. Ebyen, yon lè mwen a misye nou arive pati. N al fè yon travay lakay yon piti gran nèg, ou konprann, moun lajan. Kounye a, pandan nou nan travay la konsa menm, kounye a yo rele l nan fim nan, yo di gen yon pwoblèm. Kounye a, mwen a misye nou t ap fè yon enstalasyon menm, yon enstalasyon enòm. Nan yon sèl chanm kay, li gen 6 entèriptè, ou konprann. Li gen 3 triwey. Ou konprann? 3 entèriptè va e vyen, ou etèn limyè a la, ou limen l la, ou limen l la, ou etèn li la, ou pa bezwen retounen. Nou konn sistèm sa deja nou menm. Ou konprann? Misye ale, misye kite m la. Pou li menm, li konnen ke se lè l la mwen menm m kapab travay. Kounye a misye ale, lè misye vini, li jwenn enstalasyon an gentan prè. Kounye a misye sezi. Kounye a misye fè teste, li antre kouran nan chanm nan, li teste, li wè tout bagay nòmal. Kounye a misye, li kounye a li vin peye m 90 reyas pou jou. Kounye a sèl kou li mete 20 reyas. Kounye a n ap travay, kounye a, lè m wè misye vin peye m, m wè misye peye m yon ti kòb anplis. M gentan konnen nonb de jou travay la m fè, men nonb de kòb pou misye peye mwen, ou konprann? Kounye a, lè m gade, m wè misye peye m kòb la plis. Kounye a, lè m di misye sa, misye di, a, tèl travay ou te fè depi nan moman sa, m wè travay ou se yon travay, ou se yon travay pwofesyonèl. M ogmante salè w. Ou konprann? Apre sa, misye al pale byen m avèk yon kalte lòt moun, men an prezans mwen, l pa pale pou ki rezon pou m pa moute tèt mwen. Men m toujou rete la, m pa janm pale. Nèg yo ap chofe m pou m pale, pou m pale a misye, pou m pale a papa misye, pou papa misye ka ogmante salè m. Misye a papa l se menm moun yo ye, sa vle di yo t ap eksplwate m. Nan yo menm yo t ap eksplwate m. Yo wè m ka travay. Yo fè m konfyans. Ou konprann sa m vle di w la? Men, mwen menm, m pa t vin met sa nan tèt mwen. M te wè jan, m te wè gwo travay ke m ap fè avèk ti kòb yo te peye m nan, li te arive ede m pou m te kapab voye bay madanm mwen, bay fanmi m Ayiti. Ou konprann sa m vle di w? Pou m peye kay, pou m fè yon kalte bagay pa bò isit. Ebyen, se yonn nan rezon, jounen jodi a la, mwen menm pou kont mwen, mwen menm a misye nou vin pa travay ankò. Travay fim nan fini, kounye a tout nèg separe. Lè w ap gade kounye a, gen de moun t al travay lakay yo avèk misye, kounye a moun sa yo tèlman wè sèvis mwen, yo konnen jounen elektrisite a se 200 reyas, 180 reyas, kounye a moun yo frè m yo chache kontak mwen, yo rele m. Pou ki rezon yo rele m? Paske mwen m vin kwè nan tèt mwen, lè m rive, m fè pri travay mwen, bagay, kounye a m pran travay mwen m fè. Ou konprann sa m vle di w? Paske ti tan m fè avèk misye a, m gentan wè paske sistèm travay Brezil la, m gentan aprann anpil bagay avèk misye, ou konprann? Men si m t ap gentan reklame depi oparavan, m te kapab gentan tonbe. Gen anpil moun misye mennen m al travay lakay yo, m pa t ap janm arive konn moun sa yo. Ebyen, lè moun sa yo gen yon pwoblèm, ki moun yo rele? Se mwen menm yo rele. Lè sa, mwen menm, jounen travay mwen, li konn sòti m 150, 200, 250 riyas, dèfwa, nan elektrisite. Men, vi ke w konnen Brezil la, travay la, li menm li difisil. Men, lè travay la difisil, nenpòt sa k vini, ou dwe ranbrase sa k vini. Men, pou le moman, mwen se elektrisyen, men m pa travay nan branch elektrik. Ou konprann sa m vle di w la? M ap travay nan yon edifis nan baryè, sa vle di ou menm kwakèl peyi ou ye, ou konnen moun ki travay nan edifis yo, ki rete nan salon an anba, ki pou resevwa moun k ap antre yo, tout bagay sa yo. Se travay sa ke m ap fè. Men sa pa kont, si ke m gen yon zanmi, yon kliyan m konn fè sèvis pou li, li gen bezwen fè yon bagay, li toujou rele mwen, mwen menm m al fè l. Sa se istwa m pa bò isi Brezil, se de bagay ke m p ap janm bliye. M ap poze tèt mwen kesyon, m ap di, Bondye, lè ke w rete nan imilite w, lè ke w pa pale, sa pa vle di se egare w egare. Sa vle di ou menm ki pou konnen kisa w ap defann. Se pou rezon sa mwen menm, ou menm ki arive k ap fonksyone avèk yon moun, ou gen yon patwon, ou wè ou ka travay. Sa vle di, ou wè ou ka travay, men gen de bagay ou ta bezwen plis konnen, ou wè patwon li pa peye w jan pou l ta dwe peye w, ou pa bezwen fè pyès reklamasyon. Toujou rete ak sajès ou. Bondye li menm gon moun k ap gade nan syèl la, li se Bondye. Bondye li menm gon yon jou, ou dwe wè se la pou pase pou Bondye li menm li pete plafon an pou ou. Ebyen ou menm ou sipoze rete ak sajès ou. Moun nan fè byen avè w, mèsi. Li fè w mal, di mèsi. Paske ki moun k ap jije, ki moun k ap ouvri pòt, li se Bondye nan syèl la. Ebyen zanmi m yo, videyo a li m te di l pa t ap anpil, anpil pasyans pou nou gade videyo a. Kite yon like pou mwen, paske de bagay sa yo m di yo, m p ap janm ka bliye yo nan vi pa m, men jounen jodi a mwen menm m ap di mèsi Bondye, m pa t renmen fè reklamasyon, m pa t renmen pale, si m t ap fè reklamasyon, m pou pa t ap arive konnen sa ke m arive konnen yo la. Men kounye a mwen menm m se yon pwofesyonèl total kapital. Ou konprann sa m vle di w? Mwen menm pou pwòp tèt pa m, pou travay ke m jwenn, moun ap fè refòm nan apatman yo, yo rele m, yo ban m travay sa, mwen menm mwen fè l, annik yo ban m plan, nan peyi blan se a plan moun travay. Yo ban m plan, sa li menm se, sa pa anyen pou mwen. Pou ki rezon? M aprann tout avèk misye. Pandan m t ap travay avèk misye, mwen menm m t ap met may mwen fè kòmsi se yon moun ki deja pwofesyonèl, ou konprann sa m vle di w la, men m konnen feblès mwen pou ki rezon? Feblès m konnen m gen nan mwen menm nan, m konnen fòk se nan misye pou m pran pou m kapab konble feblès mwen. Se sa k fè m di w, ou menm pa reklame, toujou rete ak sajès ou, ak imilite w, e Bondye li menm l ap ouvri yon vide, l ap ouvri pòt pou ou. E Bondye l ap ouvri pòt pou ou. Se sa zanmi w Jhon Charles te pote pou ou. Si w renmen videyo sa kite yon like, e pataje l tou pou plis moun ou konnen k ap, m te kapab di w pase mizè nan anba men yon patwon, pou yo pa dekouraje. Ki moun ki delivre yon moun, ki moun ki ouvri wout pou yon moun, se sèl Bondye. Se zanmi w Jhon Charles, kite yon like pou mwen, pataje videyo sa, abòne, kontinye abòne, e mwen gen plis bagay ke m ap pote pou ou. Dakò zanmi m yo? Mèsi, mèsi bokou.